Zanmi m. Wi. M vin la pou kote w pou fè yon bagay. Bon, ou konnen, pa gen sa w bezwen m pa fè l pou ou. Ou konn sa k fè m ap souri konsa? Mawozo. Wè m tou di mawozo. Paske li rele m, li di m konsa ke li gen yon ti demwazèl li te kwaze avè l, e sa gen plizyè ane pase, e kòm m tande yon fanm pwomès, li te pwomèt li swadizan li bezwen rankontre avè l ankò. Kounya la, dan jan l dekri m demwazèl la, m va di se yon tout pi zanmi m. Oh, epi n ap jere l. Ou konnen, sa m ka jere l alèz. M konnen w bon pou sa. Anpil. Ebyen, ou konn sa k pase? M gen pou m fè w kontra misye. M gentan konnen w ap ka regle tout bagay. Ok, m ap kale tèt li nèt. Men sa pase. Ou se bil, epi tou, fò w jere l. Oh, oh, ou konnen, baz. Sa m konnen. Alèz. Bon. Anpil. Bondye fè m te gen zanmi sa. Wi. Paske wè mis, e sa, e sa yo. Yo gen kòb. E nèg yo p ap pè depanse. Si jan m tande misye ap pale de ti demwazèl sa, se ke l renmen l anpil. Monchè, sa k rele bil la, m ap ba li. Ok, m konnen w ap met tout ou menm deyò. Plat. Zanmi, bon sa w ap fè wi. Misye di demwazèl la, li eksplike jan demwazèl la ye a, se, w a di se kontrè w menm. Bon sa w ap fè, lè w vin kote a misye, w ap eksplike. W ap fè misye konnen se ou menm ki te fanm nan sa. Alèz, kwè m ka jere sa. Ok, fè misye kwè epi tou. Bon, m konnen w ap jere tout bagay nèt. Plat. Pwoblèm sa. Pou m miye di w zanmi pa m, e le fè ki fè m di w sa, anfèt, se zanmi m t ap di w la, ya fanm ki te pwomèt mwen fè. Se randevou ansanm avèk li m genyen la vin kote m la, m te sipoze m ap tann li. Ah, ebyen, pa tann la, l ap vini kanmenm. Ya, m panse l ap vini, paske li te di m prèske rive. Gade bon. M kwè sa wè, sa e moun yo. Ah, se moun nan. M ap pale deja. Oh my God! Je t'aime. Ah, mèsi anpil. Monchè, e big patnè w ye, men. Bon moun ou ye devan Bondye, men. Monchè, patnè pa m, m swete Bondye ap beni w, men. Oh, ou gentan ale, men. Oh my God. M te jis pote l pou ou, pou m pa t ap fini. Ah, m te gentan gen randevou avè w, m ap fè w jwenn avè l. Monchè, mèsi anpil, men. Mèsi anpil. Men kòm ou di m ou pa prese, n ap gentan pale. M ap rele w ankò, wi, patnè pa m. Monchè, bon tou byen, wi. Bon tou sou lari a, bon tou byen. Dakò, dakò, patnè pa m. Ya pa gen pwoblèm. Ale, demwazèl. Dakò. Gade moun yo, m kontan wè anpil. Oh my God. Dezole, sa vin ba lò. Non, men ok, pa gen. Anfèt, chita, chita pou n pale. Paske m kontan w anpil, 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 anpil. Sa se zanmi m, e sa se zanmi m Emma, nou jis chita, e nou t ap tann ou paske nan kay la, yon pòs ansanm, ou konprann? Yon pòs ansanm avè w. A chak fwa m ap imajine, mwen di, bon, kote m pral twouve yon fanm pwomès sa, fanm ki te pwomèt mwen. Men malgre tout konsèy ke mwen mande moun, gen ki di m dekouraje. Mwen m di non, m p ap dekouraje. M di, m espere yon jou kanmenm, m ap kwaze avèk fanm ki te pwomèt mwen kanmenm, kanmenm. Jis patnè sa, mwen te kwaze l sou wout mwen yon fwa, e m te gen kontak li, mwen jis vin rele l kòrèkteman, e anfèt, li jis fè m kwaze ansanm avè l. M kontan anpil. Pa pati, pa pati. Deja w twò pi bèl. Oh my God. M renmen w anpil. E m santi m fyè, m pa regrèt ke mizè m t ap pase. Epi, kòm la, se pa nan chanm mwen te ye, n ap jis ale. Nou pral mennen w nan chanm. Dakò. Ok, zanmi. Dakò. M panse n ap ret ale? Ok, dakò. Dakò, m ap tounen lakay. Ale, yon lòt lè. Dakò, n ap wè. Ey, ban m di nou, nou pa tande mizè yon fanm ap fè Kid pase? Ah, m tande rimè a nan lari a wi tou papa. Ah, m tande misye fin fou nan lari a koz yon fanm pwomès, pwomès. Tèt chaje, ka grav pou misye wi menn. Wap mande. Misye chita la nan kò yon fanm, fanm pwomès, fanm pwomès menn ah. Se sak fèl fou a. Tèt chaje. E pou l kale tèt li menm. Fanm pwomès, fanm pwomès. La kite! Ou ret la nan fanm pwomès menn, wap mache tou sal nan peyi. Yo, lè yo te fè misye pwomès la, e pa jan w wè l ye a non. Tou piti menn. Misye genlè fèt tou piti a tout lespri. Genlè sa. Genlè sa. Fanm pwomès, fanm pwomès. Si misye pa wè fanm pwomès sa, li l ap tou fou. Li pa wè fanm pwomès sa. Li pa wè fanm pwomès sa. Ah, tèt chaje pou misye wi men. Antoulèka, n ap swiv kòman sa ap fini. Ka di pou misye anpil wi baz. N ap swiv kòman sa ap fini. Yo, ou chonje lè nou te kwaze misye dèyè a? Misye tankou yon ti kochon barak k ap benyen nan labou men. Men, gade jan m sot byen pase la. Fò m rele zanmi m pou m di l sa k tonbe. Zanmi, sa k gen la? Mwen pote kòb ba w pou ou wi. Mwen bò legliz la, rive sou mwen rapid. Kote w ye la? Ebyen oke, m ap tann ou. Sa k gen la zanmi m? Pitit, m byen pase sou mawozo a. Ou wè, kòb sa, se kòb pa w la m pote pou ou baz. Kòb pa m nan? Wi. Byen pase. Kòman m te ka jere sa baz? Ou ka jere sa byen wi. Plat baz. Konnen lakay misye m prale wi. 50 50. Plat. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò cheri. Chérie. Wi. Kòman nwit la te bon? Ah, trè byen. Ah, ou konnen kanmenm, avè m li pa ta ka pa byen. Li menm pou mwen, m pa ba w manti, ekstraòdinè. Sitou ou konnen ke absans ou te toumante m anpil. E m pa ba w manti, m pase yon bon nwit. E m pa rès nwit yo nèt nan vi m. Mwen menm tou. Ah! Ok, sa se yon bagay ke mwen pa ka imajine. Bon, m jis reflechi la avèk ou. Emmanuel, kisa w panse de lanmou? Lanmou, daprè mwen menm, mwen se lè yon kè avèk yon lòt, yo reyini ansanm, apre sa tou de tonbe dakò, daprè mwen menm. Wouch cheri, mwen regrèt m prale wi jan m te sot byen pase la. Oh my God ou prale? Ah ou konnen malgre m santi m ta ret kote w vre, men ou konnen m gen yon bagay m pral regle lakay la m pap ka rete non. Ah bon, ah bon m panse ou tap tou rete ansanm avèk mwen nèt, m tap si tèlman kontan. Non cheri, m pap rete, n ap wè demen si Dye vle m pral regle yon bagay trè ijan la. Ah ok men m swete w pa rete, m swete w vin jwenn mwen vit fè. Ok. An pasan cheri, mwen gen yon bagay m ap fè, m bezwen 500 dola wi, èske w ka fè m jwenn li? 500 dola? An pa gen pwoblèm, sa se yon jwèt. Ou konprann? Ok. Ok, ide yo toujou bon, donk mwen renmen kontan. Paske se yon bagay ke m ap imajine e m pa ka fin konprann kòman yon moun fè renmen. Menm si l pa rekonèt li, espesyalman li gen dwa wè yon foto l epi l tonbe damou. Se sa tou m toujou ap imajine men kanmenm se paske yo gen yon kè ki ini petèt. Teni cheri. Oh, mèsi bebe. Pa gen pwoblèm. Epi m swete ke ou prale, ke ou pa prese, e w ap vini vit fè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Demen si Dye vle bonè bonè. Dakò, m ap tann ou. Ok. Dakò. Sa k fè menm si w pa rekonèt moun nan, apre sa ou jis rete epi tou ou renmen l, menm konnen w pa konn kòman w fè renmen l. Ok, mwen renmen sa. Donk li enpòtan wi paske egzanp m te kapab bay, egzanp yon moun ke ou zanmi avè l, epi santiman w, santiman l vin fè yon sèl. Wi. Espesyalman li. Wi, petèt ou ka wè yon moun, ou pa t vle wè l apre sa ou wè l vin fè, epi ou tonbe dakò avè l. Tu as renmen. Wi, se sa m panse. Lanmou an kòmsi m te ka di, li manifeste nan plizyè fason. Wi, se sa. Ok, m panse li enpòtan. Kisa m kapab pwomèt ou? Ok, se sa. Ok, kisa m te kapab di w, m pwomèt ou pou vin pi bèl, pou toujou renmen, pou toujou gen lanmou nan kè w pou yon lòt. Ok, ou menm tou, m pwomèt ou pou w rete pi bèl jan ou ye a. Apre sa, pou toujou kontinye renmen. Ok, dakò, mèsi. Zanmi m, ou konn sa k rive la? Jan m wè la, mwen avèk Kendji p ap ka kontinye non.